Bonjou tout fanatik On Fire, chak moun k ap swiv nou sou rezo sosyo, Facebook ou di mwens YouTube e Instagram tou sa yo. Deja m salye w nan non Jezi ki gen tout pouvwa. Mwen se nou se youn nan aktè On Fire Production. Jis jodi a nou vin di w pa dekouraje avèk nou pou feyton yo ou konnen ki gen pou lage ki poko ka lage. Rezon ki koz n ap toujou li maten an. Kameramann nou yo pa rete pre lakay nou. Deja w konnen kisa l ye pou le moman. So, m pa menm bezwen di w. Depi w wè sa w konn sa l ye deja. Se viris la. M panse pa dekouraje avèk nou. Pa desabòne, toujou abòne avèk chanèl la. Atis yo la yap panse pou nou yap travay pou nou. Deja mwen gen nou gen Soufrans Kenta ki se yon bèl feyton fanatik yo ap tann, li an kou li pral nou pral lage senkyèm nan e nou pral lage ot tout sa kap vin dèyèl yo touswit. Plis nou gen San Konsyans ankò ki sou pye ki pral kòmanse ankò. Mezanmi ann priye Bondye jis pou Maladi a kapab bese pou peyi a debloke pou n ka kòmanse travay. Gen anpil nan lòt atis yo ki la avèk nou k ap swiv tou e anpil moun ap kriye pou feyton yo men n poko ka lage yo. Sa n ap di w pa dekouraje, pran prekosyon anpil, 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 toujou swiv konsiyn yo epi ret lakay ou si w pa bezwen pa sot lari epi se tout sa n ta di deja anvan m ale m ap di w non m ki se atis Bendji deja tout moun konnen n atis paw la. On aktè ki son jèn aktè ki move, move. So, gen bagay, rete tann. Senkyèm nan pral lage sou Frans Kenta epi ou pral kontinye jwenn. Epi, baw, bòn joune, ke Bondye pwoteje nou, ke Bondye kouvri nou. Tchaw tchaw, a la pwochèn! Wè, men mezanmi jan atis nou soti la, Bendji, sa vle di jan nou tande la mezanmi, pa dekouraje. Ann travay, ann ede nou, ann ankouraje nou. Bon m panse si san nou menm nou pa gen feyton, nou pa gen anyen kap mache vre. Abòne nou, bon malgre nou konnen moman yo pa fasil e tout moun anndan kay, bon malgre kameramann nou pa pre nou, mezanmi ede nou travay e toujou e ba nou love la epi nou menm nap travay pou nou tou malgre nou konnen feyton yo, bon mwen m ka di nou mwen se youn nan e wòl papa Kenta nap gade lè si nap gade aksyon nap wè mwen menm. Ki jwe wòl papa a ki met Kenda deyò bon malgre sa nou konnen mezanmi ann travay ann ankouraje nou ann ede nou travay tou epi abòne toujou e kite kòmantè pou nou like epi lè fini tou pou nou ka travay pou nou tou ankouraje nou e nou konnen se sèl fason ki ka ede nou avanse babay mezanmi a la pwochèn.